Bon, nou nan ayewopò a la, nou avèk Joseph. Joseph Condor Café. Condor Café, ok. Bon, gon ti bagay ki pase maten an, te gon pakèt Ayisyen la. Bondye bon, tout Ayisyen yo gentan ale, bon, ou pral pati kounye a la. Wi, mwen pral pati kounye a la. Kilè ou antre isi? Kilè ou antre? Monchè, mèt di, depi a 7 è di maten mwen te nan imigrasyon. Jodi a, jodi a 12, Jodi a 12, kounye a m sòti nan imigrasyon a 7 è di swa. Apre mwen te vin nan refijye bòpè a. Apre, m konnen fanmi an t ap gentan fè biyè pou mwen pou m te antre al jwenn li pandan jodi dimanch 12 la. Kon te fin gen difikilte. Men aktyèlman la, se pastè Jacob ki ban m sèvis, ki ede m, e pa mwen sèlman l ede. Li ede tout fanmi. Epi plis ankò, mwen gen kontak li, m ap voye bay lòt moun ki Renosa, ki wadèvè fwontyè a, kounye a pou kapab ede l. Yeah, rezon ki fè, paske gen anpil Ayisyen nou ede jodi a la, nou pa mete yo nan entènèt, nou pa pale avèk yo, omwen 25 Ayisyen ki pase la maten an. Men sa m fè m ap pale avèk ou, se pou ou ta bay Ayisyen k ap vini yo kèk konsèy nan sa ke ou menm ou sibi, sa yo menm ou pa ta renmen yo sibi menm bagay la. Ya, pa gen pwoblèm, plis mwen, kòm m te ka di sa, kòm mwen reyalite a, kon kout dam ki te gen biyè le 19 fanmi l fè pou li pou jodi e 12 la, li konn ap vwayaje a 11 è. Epi se vrèman lè a vre respekte, men dat la pa respekte. Dat la pa bon. Ou konprann? Dat la pa bon. Se ou menm ki fè, ya, se ou menm ki fè tout entèvansyon pou li. Aktyèlman la se, mèt di gentan nan sal datant. Kounye a se mwen, se mwen ki pral, kòm te ka sa pral òganize, mèt di m pral nan menm vòl avè l. Sa vle di mwen, m ap fè eskal yon lòt. Wi. Men nou pase ti mizè tou lè nou rantre nan imigrasyon an. Bon, nan sans pa gen manje, li anpil tan. Li fè anpil tan. Nou fè anpil tan anndan. Mwen menm mwen sòti avèk 7 è di swa. Konkou dam ki te kwaze ki gen pwoblèm biyè ki te pou 19 la. Mè di, li sot a 10 è di swa. A kilè nou antre? A kilè ou te rantre? Bon, mè di. A kilè lè randevou la te ye? 7 è boul. 7 è di maten. Ya, 7 è boul. So, ou menm ou kite a 7 è di swa. 7 è di swa. Sa fè 12 è tan. 12 è tan. Èske ou te manje anndan? Non, m pa manje. Ok, ok. M pa manje. Apre sa, lè yo lage w, ou kòmanse ap fè pwosès pou bagay vwayaje a. Kounye a la, bagay ki, nou menm, nou dwe gen ti monnen nan men nou pou nou vwayaje, ok? Nou ta dwe gen ti monnen nan men nou. M konnen se pa nou tout ki gen monnen, menm lè m ap di nou ta dwe gen ti monnen, ok? Men se yon bagay pou nou panse avèk sa, ok? Pou nou pare. Men kounye a, sa m ta renmen w pale avèk nou tou, se sa w t ap eksplike m talè a la, eksperyans ke w fè ka pandan w nan Meksik la, lè w t ap tann òganizasyon, kounye a ou oblije vin fè l pou kont ou, pè a, tout pastè a ou di ki laba a. Bon, daprè mwen, pou mwen menm, pastè a se yon pi gwo peche fè mwen. Èske gen Ayisyen laba, kote w ap di a? Oh, bokou Ayisyen. Ki kote? Nan Reynosa? Reynosa. Nan dezyèm, bon, se nan dezyèm refijye a m te ye. Enhen. Men kòman Ayisyen yo menm, kisa yo menm yo ka aprann ki toujou laba, ki nan sant refijye sa, yo menm kisa yo ta dwe fè? Kisa w fè ou menm? Mwen menm. Kòman w soti nan pwoblèm sa? Bon, mè di, konkou mwen menm, sòti m nan plis, se CB One nan. Pandan. Se CBP One nan ki. CBP One nan ki, kòman m te ka di sa, ki mete m deyò. Dabò pou mwen menm, mè di m kite, e m t ap viv, kòman m te ka di sa, m t ap viv Chiwawa. Mwen kite Chiwawa le 13 novanm. Mwen ateri Reynosa 14 novanm a 5 è dapremidi. Kounye a nan moman mwen t ap desann, m desann nan, la t ap tonbe move tan, fredi. Kounye a gen de lè moun al pran liy pou enskri, pa gen enskripsyon, pa wè se k ap tonbe, depi se ap tonbe, pastè a pa fè enskripsyon. Se pandan lapli ap tonbe labou, li vin leve yon pakèt moun ki te anba tant, pandan sou kote bò refijye a. Kounye a la, li kòm te ka di sa ankò, li vin antre yo nan refijye, nan refijye 2 a. Pandan deyò lan 1 an, epi li voye nan 2 lè sa, li mete braslè nan men moun sa yo. Kounye a depi ou pa avèk braslè a, kounye a li gen posiblite pou w antre. Pa voye braslè nan. Lè sa, konkou nou menm te gen kèk ekip pa m ki te enskri menm dat avè m. Kounye a yo te vin antre pa rapò de yo vin pa gen braslè, konnen depi l fè yon lè, li konn 8 è di swa, 9 è di swa, 10 è di swa, depi w pa gen braslè nan men w, se nan lè sa lè vin wè kantite moun deyò a, pandan gwad yo moun k ap bay sèvis andedan refijye a, se lè sa yo vin fè w antre. Men, braslè a, depi w gen braslè, ou pa gen posiblite pou, ou tou gen posiblite pou w antre. Pa konnen pas 7000 E si w pa gen pas braslè a, ou ret deyò? Ou ret deyò, ou la pou nenpòt 10 è, 11 è di swa. Sa depan de volim moun ki deyò lè sa. Men yo, e jenn gason sèlman yo fè sa, men moun ki gen timoun tou yo fè sa. Moun ki gen timoun konn deyò a. Pafwa tou si lapli ap tonbe, yo konn pran yo, yo mete yo anndan. Pandan de anndan, gen de lè depi fè 4 è di maten oubyen kon depi fè 6 è di maten, sa 6 è di maten yo ouvè, 6 è pou 5 è aprè midi. Lè sa konn mete w deyò pafwa. Si se pa yon lòd pou yo jwenn pou yo antre moun andedan, san braslè pa ka antre l. Ou konprann sa m di w la? Epi lè w antre anndan tou, ou vin enskri. Se pa pou de moman sa, lè sa te vin gen kantite moun, pa pou de volim labou a, lapli t ap pede tonbe. Lè sa, mwen te gen dwa koulè mwen ki te sot e kòman Tiwana. Lè sa, yo te rele m, lè sa m tou rantre ansanm avè yo. Pandan nan menm semèn nan, pastè vin fè enskripsyon nan 2 a, 26 novanm. Kon pandan 26 novanm kounye a la, mwen m sòl delo m pou kò m. Men ekip moun sa yo te an fanmi, yo gentan antre. Pandan m byen pran desanm la, pandan desanm kounye a la, pastè pran fanmi 26, li antre, yo pran fanmi 29. Sèl delo 26 la la, pa antre, epi se te gen yon sèl delo 8. Ou tande? Pandan li pran fanmi, li pran fanmi 8, sèl delo 8, sèl delo 8 la, li pran fanmi 26. Sè delo 8 la. Se pandan lè 26 la fini, non, fanmi 26 la fini antre nan 29 lè sa l manyen sè delo 8. Pandan lè l pran sè delo 8, kounye a la, li vin manyen 29. Nan moman yo vin ap mete afè de 18 janvye tout bagay ap kloz. Lè sa. Sa se yon rimè l te ye. Lè sa vin pa janm manyen sè delo 26 yo. Lè sa mwen m te gen ti mwayen nan men m, m achte ti dola, m gentan konnen m sou dat mwen, dola p ap, pèsòn p ap itil mwen anyen. Lè sa m gen kouzin mwen ki Ozetazini, se atèman li m pral jwenn. Kounye a li di m, kouzen, jan bagay yo ye l ap pran avoka pou mwen. Lè li di l ap pran avoka pou mwen nan dimanch avan 26, nan semèn ki pral atake 26 e 18 janvye a. Lè sa, nan dimanch yo di, chak dolo 26, Pastè rele yo. Epi lè fè liy pou n ale, nada. Pa janm gen anyen. Anojou, li te nan dimanch swa, li vin pran de twa grenn nan Sendolo 26 yo. Si se pa t ti bibiwonn nan, pa t ap gen yon grenn Sendolo 26 ki ale. Sa vle di se pa rapò de e posiblite sa prezidan an mete, kounye a ki fè moun ale. Pou mwen menm, e pastè Jacob, bagay sa prezidan mete a, li mil e mil pi bon ke òganizasyon. Se poutèt sa tou, dam nan, dam ayisyèn nan ki avokat nan ameriken an, kounye a li di se pa rapò de twòp magouj avoka yo ap fè. Kounye a y ap rantre moun 1500, y ap rantre moun 1000 dola, 800, genyen tou ladan yo ki menm arive manje kòb moun. Yo fè anpil abi. Mwen menm, si m di m te kontakte avoka Peter Péché, men gen yon avoka mwen tande pale de li, genlè misye serye anpil nan avoka. Yon ayisyen? Non, m pa konn si se ayisyen, m pa konn si se blan. Misye rele Ti Drapo. Mwen tande gen ayisyen ki te gentan ba l kòb, pa rapò de bagay sa ki vin bloke a. Li bay moun yo kòb la. Se yon bon moun. Sa vle di mwen menm, si m te di m pran pa avèk avoka Peter Péché. Se yon bon moun. Men se nan dènyè lè a m di w, lè kouzin mwen di m l ap pran avoka, lè sa, yo di y ap pran Sendomeng 26 yo. Lè sa, m di kouzin, yo rive sou dat mwen an, nou mèt kanpe. Kounye a, lè w rive sou fwontyè la, ki yo poze yon pakèt kesyon? Non, yo pa poze m kesyon. Senpleman, yo pran dokiman m, dokiman de paspò, avèk, yo te mande si m pran vaksen tou, kòm m te gentan pran yon dòz vaksen pa rapò de travay mwen ye a. Mwen te pwouve papye m te pran vaksen an. Kounye a, bon, mwen sèl. Yo ba w vaksen kanmenm? Kanmenm. Ou konprann? Avèk, kòman ta di, m te ka di avèk adrès, adrès moun k ap resevwa w la, non moun nan, adrès ak nimewo telefòn li. Wè? Konkou yon moun. Men gen yon bagay ou t ap eksplike m talè a, lè yon moun gen randevou pou yo vini sou fwontyè la la, si yo sou yon lòt fwontyè, si yo te gentan depanse tout lajan ke yo te genyen, l ap difisil anpil pou yo. Plizyè okazyon, men kòman. Konkou gen moun nan ki an fanmi. Lè m di w fanmi an, li ka yon fanmi 3 oubyen fanmi 4. Ou konnen avyon, depi timoun nan rive yon kantite laj, li pa bebe, pa rapò de konbyen mwa, fò w fè biyè pou li. Si pandan kounye a la, moun nan se yon fanmi 4 li ye. Biyè davyon nan 1400, 1300 pèso. Lè sa, lè w pran 1300 miltipliye pa 4. Pakèt lajan. Pakèt lajan. La Reyinyon sa pou al Montpellier, pou al pran avyon an, w ap peye 430 pèso. So gen moun ki gen dwa genyen lòt randevou sou lòt fwontyè yo, men ki pa gen mwayen pou yo al deplase pou y al sou lòt fwontyè la, right? Lè sa a, yo oblije met fanmi yo cho. Mwen di w gen moun ki nan refijye a, posiblite yo te genyen pou fanmi yo se annik antre bò pastè a, pandan espwa òganizasyon an, yo annik antre nan, Mete yo nan bis, nan bis, antre imigrasyon, antre imigrasyon, yo voye bòpè a, apre sa fanmi yo fè biyè pou yo. Gen fanmi, gen moun nan se biyè a fanmi an te ka ba yo. Lè sa yo oblije ap tyeke lòt moun pou yo kapab, si yo ta rive jwenn lè pafwa si gen twòp moun sou Hidalgo. Depi gen twòp moun sou fwontyè a, li vin lou. Lè pou, lè pou menm foto a pou fè lematen se yon pwoblèm li ye. Depi li lou, ou pa ka fè foto a. Pou di nan moman lè li pral fè 8 è boul, lè pral lage mwen, si konkou imigrasyon ap pran 50 moun, ou menm ki 51 arive 52 100 moun nan, se posib, non, se posib ke 50 moun nan l ap pran, fò aktif. Ou konprann? Fò aktif de w ap ka gentan pral la koko, koko, epi pou l konfime ba ou. Men, si pandan ou menm ki lan 50 moun imigrasyon t ap pran pandan nan fwontyè Hidalgo a, lè sa ou menm ki 51, 52, lè sa ou tonbe. Pandan ou menm kounye a ou ki pa gen pyès, ou pa gen posiblite. Kounye a ou fèk ap manje mizè atè a. Pou nou fini nèt, ou te Reynosa, ou wè, ou pase konbyen mwa laba nan tout Meksik la? Konbyen tan ou pase? Pandan nan Meksik, mwen fè 1 an 3 mwa. 1 an 3 mwa. 3 mwa. Bon, ou, eksperyans ou pase laba, ki konsèy ou ta renmen bay Ayisyen yo? Sa k laba a kounye a, sa ki gen nan wout pou yo, sa ki nan wout pou yo vini, ki konsèy ou ta renmen ba yo? Men, ok, o sijè de kisa? Pou rantre Meksik? An jeneral, an jeneral, de tout bagay ke w, tout eksperyans ke w fè, tout bagay ou sibi. Mwen menm sa m te ka di, pou yon moun antre Meksik, pa wè, kankou, si kankou ta gen yon 1000, yon 1500, yon 2000 dola, kankou ta Brezil, m pa di pa t mennen w Meksik non. Pastè, mennen w Meksik la se youn, jere vi pou gen ti kat la se yon lòt li ye. Pandan w Meksik la. Pandan w Meksik la. Mwen menm, se yon bagay mwen di chak jou. Aktyèlman la, si m pa gen kouzin mwen sa, Milan Osman, sa se non l. Ki te kouzin mwen ki te Ozetazini, m t ap soufri. Pandan 7 mwa m fè Meksik pou m tann ti kat la, pou m fè entèvyou, yon pakèt bagay, pou m tann rezolisyon, pou m ale moute Chiwawa kote m te ye, m fè kòb mwen kapab jere tèt mwen pandan atè a la, m t ap soufri anpil. Sa vle di, yon moun, mwen toujou bay yon moun konsèy sa, pou vin Meksik se vre, pa wè ou gen ti kòb la, ou ta gen yon 2000, yon 2500 dola, se vre, li ka mennen w Meksik. Men jere vi ti kat la, li pa dous. Fòk ou gen yon moun isi tou pou ki ap sipòte w. Ki ap sipòte w. Ok. Ou konprann? E pou sa, w ap wè, mwen menm, si m gen yon moun pa m ki fè wout la, aktyèlman la, mwen di kounye a m Ozetazini, lè sa m gentan konn mizè moun ap sibi anba mwen. Se pa fè m pa sibi l, e paske pa rapò de kouzin mwen an, ki Milan Osman nan. Ou konprann? Men si pa t Milan Osman, m t ap soufri anpil. Lè w gade, depi w pa gen pwotokòl nan men w, avèk epòk pa m nan, li pa t dous. Fòk gen pwotokòl nan men w pou jwenn yon ti travay. Epi travay pa fasil. Travay pa fasil. Se bagay yo difisil. Bagay yo difisil. Fò moun yo panse avèk tout bagay sa yo. Epi nan moman pou fè ti kat, ou ka fè nenpòt 5, 6 mwa avan w gen ti kat la nan men w. Pou gen pwotokòl la e youn, pou al pran randevou nan sibèkafe, pou ale pou soti kat nan imigrasyon se yon lòt li ye. Pandan kounye a li ka fasil. Men epòk pa m lan pa dous menm. Yeah, fò m ale avèk ou paske avyon w lan pral pati talè la. Monchè, e sa m te ka di w, pastè, kenbe konsa. Mwen menm, m ap toujou gen kontak ou. Sa ka rive, m ap travay, m di, pastè, m rele w, m di voye tout kontak ou ban mwen, tout non w. M voye yon 100 dola, 200 dola ba ou. Lè sa, e pa ou m ba ou l non. M ap ede moun k ap vini yo. Paske gen yon pakèt lòt moun la ki bezwen posiblite, ou konprann, ki kwè jodi a la. Bondye bon nou netwaye la, pa gon grenn ayisyen la ankò. Non, ou fè bèl travay. Bon, m dekwaze yon dam la, lè m ap di a m dekwaze. Se dènye nèg ki ta pral ret la, men Bondye fè nou pral mennen w ale, nou di Bondye mèsi, pa gon grenn ayisyen ki nan ayewopò a la, ki chita. Paske se youn nan bagay mwen m pran avèk kè, m pase la pandan plizyè fwa pou m vin gade, pou m asire mwen pa gen okenn Ayisyen k ap drive isi a la nan ayewopò El Paso, Texas la. Enben, pa gen pwoblèm, pastè. Ou ban m anpil sèvis. Sa vle di, mwen menm, se vre, m te gen ti monnen. Se vre, men fò te konn kòman pou te manevre. Wi, sa son lòt bagay. Se la ankò nou t ap pale de. Epi kouzin mwen an tou, li fè entèvansyon biyè a. Yeah, sa son lòt bagay. Sa son lòt bagay. Lè sa, moun k ap tcheke l pou li a. Bagay. Son bagay enpòtan ou soulinye la avan nou fini. Son bagay ki trè enpòtan. Gen de Ayisyen ki chita la, ki gen lajan nan men yo vre, men yo pa konn kisa pou yo fè. Paske genyen machin yo diferan, lang lan diferan, eksetera, eksetera. Donk, se yon travay, m ta pase yon mesaj a tout Ayisyen yo, pase nan ayewopò yo, nan ayewopò kèlkeswa kote nou ye yo, pou nou gade si pa gen Ayisyen ki bezwen èd, pou nou ede yo, espesyalman nan vil ki gen pakèt Ayisyen yo. Ok? Ke Bondye beni nou. Mèsi anpil, pastè. Ok.